Gade ti baz. Ou damou mennaj ou se vre. Ou renmen l se vre. W ap viv sensè avè l. W ap fè tout sakrifis pou lanmou sa. Men, pa kite grangou lanmou fè w pran kaka bèf pou bonbon siwo. Lè malfini pa jwenn poul, li pran pay se vre. Men, se pa tout lè pou kite nesesite fè w bliye sa w merite. Met sa nan tèt ou. Plis motivasyon tande cheri. Ou anvi kite m pa dakò sa manman. Yeah. Tout sa mwen di w ou kan poze m non non. Yeah. Ou yon ti dòmi deyò, aya. Ou fè m pèdi anndan kè w, aya. Tout rèv yo dòmi deyò. M ap kouri, m ap kouri, m pa ka ranplase yo. Lova, lova, ou fè m vle rele anmwe, yeah. Princess Lova, lavi m make danje, yeah. Pa gade m mal pou detay. M pa t avè w pou detay. Sa ki sekrè w vle devwale. Avan w ale, fò nou repale. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. Ke w M tèks ou m wè ou pa reponn mwen. Ba w plizyè apèl ou pa reponn mwen. Toupre n ap pale ou pa konprann mwen. W aji yon fason e kòmsi w pa t janm renmen mwen. M konsyan zanmi fi w yo e fanm mwen. M te twonpe w ak sè w se pa fòt mwen. Ann pale ebe redwi pwoblèm mwen. Lè w antò m padone w kounya w ap pije mwen. M konsyan m gen tò m vin mande w padon. Padone m Asefi. Tanpri. Tanpri ankò Asefi. Non non Èktò. Ou te wè m vre tande. Ou te wè m t ap antre nan otèl la a nèg la vre tande Èktò. Ou pa bezwen ap vin di se tripotay yo te ba ou. Ou te wè m vre. Mwen menm mwen te wè w. De zye m nan zye w, w ap gade m. Epi w ap di ou pa t wè m vre. Ou te wè m Èktò. Silvouplè Èktò, ou ka soti. Paske l kòmanse ta. M pral dòmi, m pral fèmen pòt la. Silvouplè bòs papa. M bezwen fèmen pòt la, ou ka soti silvouplè. Oh, Sese pitit mwen. Papi. Pitit mwen, vin jwenn papa w non Sese. Sese, m pran nouvèl yo wi pitit mwen. M tande nouvèl yo wi Sese. Lè m tande se kay zanmi w ap dòmi, zanmi an mete w deyò, se sou plas la la ou vin dòmi. Ou gen konbyen jou w ap dòmi sou plas la? Se kè m ou pa t wè wi Sese. Gade pitit mwen, lè m tande bagay sa yo, m fè konbyen jou m pa manje Sese? M fè konbyen jou m pa dòmi Sese? Gade pitit mwen, m pwomèt ou sa, m p ap lage w Sese. M ap fè tout sa m konnen pou m ka okipe w pitit mwen. M ta pito al vann dlo, m ta pito pran yon bwat chany pou m okipe w pitit mwen. Menm lè m p ap travay, se vre. Si m manje yon patat, w a manje l tou pitit mwen. Papa, m pase anpil mizè. Tout sa, se Leta ayisyen m ap di mèsi. Se yo menm ki kreye tout bandi sa yo. Ki fè jodi an m pa gen manman. Si manman m te la, m pa t ap pase tout mizè sa yo, papa. Mwen t ap dòmi kay ti zanmi m nan. Li mete m deyò. Mwen vin dòmi sou plas la la. Se moun k ap pase m ap mande 25 goud pou m ka manje. Samdi swa pandan m dòmi, gen 3 ti kokorat k ap siye machin. Yo vini la a, yo bat mwen, yo fè kadejak sou mwen. M pa santi m ap viv menm papa, franchman m ta tiye tèt mwen. Sese, pa kriye tande pitit mwen. Se mwen menm ki koz ou pase tout mizè sa yo. Si m te konn pale a moun, m te konn mande konsèy, ou pa t ap gentan pase tout mizè sa yo tande pitit mwen. Gade pitit mwen, lavi pa fini tande Sese. Lavi pa fini Sese. Ann ale tande pitit mwen, m pral mennen w lopital, apre sa, pou w al lakay la, m pral enskri w lekòl pou w ale lekòl tande pitit mwen. Ou tande Sese? Dayè se papa w ki vin chache w. Jounen jodi a m pwomèt ou sa Sese. Ou p ap pase mizè sa yo ankò tande pitit mwen. M ap fè tout sa m konnen pou m ede w pitit mwen. Paske w se pitit mwen Sese. Kouzen, sa k pase menm? Epa m pa janm tande w menn, m pa janm wè w. M toujou mande kouzin ou pou ou. Sa k tonbe menm kouzen? Ou konnen kouzen, nèg anfòm. M pa mache chak fwa w pa wè mwen kouzen. Ou konn kijan bagay yo ye deja. Kouzen, m te gen pou m di w sa menn. M p ap ret isi ankò non menn. M pral andeyò wi baz. Ou wè sa m ap di w lan? Pou lè w tande m ale, pou w pa di m fòkè menn. M pral andeyò wi menn. M p ap ret isi ankò non kouzen. Kisa w ap di konsa kouzen? Ou pral andeyò, ou p ap vin isi ankò? Sa k pase menm kouzen? Mete m alèz, mete m alèz kouzen. Ou gen pwoblèm a Lova? Michael ap ba w pwoblèm? Di m non kouzen. Sa k ap pase menm? Paske ou pa konn kou sa menn. M wè vizaj ou on ti jan menn. Waw! Sa k pase menm kouzen? Pale a kouzen w. Monchè kouzen, m ap mete w alèz, m pa ka kache w. Se sèl ou m ap di sa tou. Paske m fè w konfyans. Gade kouzen, ou konnen m te konn fè kanpay pou senatè Jago Loray. Li te di m kousa, depi l senatè, l ap peye lekòl pou mwen. L ap ede m. Misye ban m randevou m al lakay li pandan l fin senatè a la. Mwen menm m panse misye pral di m men yon ti bwas pou m peye lekòl, bagay sa yo, paske m bezwen al lekòl nan moman an la. Monchè kouzen, nan plas lekòl la, misye ofri m zam. Misye di m li gen anpil zam sou dlo, 9 milimèt, M30, M14, M60. Misye di m konsa, pou m chache anpe nèg pou m met dèyè m, pou m ka fè kidnapin pou li, pou m ka bloke lari pou li. Misye menm di m konsa, si m pa dakò, l ap touye m, l ap touye Lova, l ap touye Senfanm. M pa gen lechwa kouzen. M p ap antre nan gang. Jamè kouzen. M pral andeyò. Paske misye di m konsa, si m pa dakò, swa ke m mouri, oswa m kite zòn nan. Se sa l di m kouzen. Kouzen, ou wè nan zòn nan, majorite moun ap bay lwanj pou ou, paske w respekte moun, ou kenbe respè w. Si yo ta vin tande ou antre nan gang, m pa kache di w kouzen, bagay la ap myèl. Senatè a mechan! Li fè w fè kanpay pou li nan tout lari. Lajounen kou nannuit w ap kole foto. Kounya li arive senatè, se zam li ofri w. Waw! Pandansetan, pitit li ap etidye aletranje, madanm ni aletranje. Kouzen, pa gen lechwa. Prefere w al andeyò, kouzen. Ou mèt al andeyò. Paske. M pa t ap renmen w antre nan gang, jamè. Misye menm ban m dèle pou m kite zòn nan. Li di m apre 4 jou, si m pa ba l yon repons pozitif, m mèt kite zòn nan. Li di pou m fè Lova kite zòn nan, pou m fè Chefanm kite zòn nan. L ap tiye nou, si se pa sa. Monchè kouzen, m oblije ale andeyò. M oblije ale kouzen, pa gen lechwa. Jan w di m nan kouzen, mèsi anpil pou konsèy la. Mèsi anpil kouzen. Ou gentan fin travay Lova? Ou gentan ranje anndan ou fè tout bagay? Genlè se ale ou tou ale la? Mwen fin travay wi senatè. Mwen ranje anndan an wi. Mwen ranje tout bagay anndan an. Se a katrè m t ap lage. Okontrè, se senkè li ye. E ale m prale wi. Oke Lova. M pral ba w yon nouvèl pou w bay Kaleko pou mwen. Piga w bliye di l sa non Lova. Non senatè, m p ap bliye non. M ap di l sa pou ou wi. Ki nouvèl li ye la senatè? W ap di Kaleko pou mwen. Sa m te pale avè l la, m te ba l 4 jou. Demen si Bondye vle, se dènye jou l. W ap di l pou mwen Lova. Si l pa dakò, m te di l pou l ban m zòn nan blanch. Sèt fwa si, se tout Ayiti l ap ban mwen. E l pa ka al mawon Sendomeng. L al mawon Sendomeng, l ap pi mal pou li. M ap antre pran l Sendomeng. E m gen pouvwa pou sa mwen menm. Ou tande sa m di w Lova? Ba l nouvèl la pou mwen. Humm ok senatè map dil sa pou ou wi senatè. Di l materyèl yo gentan antre, se li m ap tann pou l pran yon dènye desizyon. Si l pa dakò, m ap tiye l, m ap tiye fanmi l. Nenpòt kote l al mawon an m ap jwenn li. E m gen pouvwa. Li konnen m ka fè l. Ok senatè, ok. M ap di sa pou ou senatè. Humm. M ale wi senatè. Demen si Bondye vle. Neyou, ou rele m la a, ou poko di m anyen non. Ou konnen mwen menm, m pa gen tan a pèdi. Pale vit pou di m sa w ap di m nan. M prese mwen menm. Gangster Street, Mwen rele w la a pou m ba ou fè yon misyon pou mwen. Ou wè misyon sa a Gangster Street? S on misyon pou ban mwen sou de ti chèz. Nenpòt kòb ou mande m nan m prè pou m ba ou l. Gen yon demwazèl ki rele Asefi. Manzè frekant anpil gangster street. M bezwen pou egzekite manzè pou mwen. Gen yon ti patnè ki rele Hector. M bezwen pou pran misye pou mete yon kote pou mwen, pou machin pa frape l. Misye frekan anpil. Gade Gangster Street. M konnen ou ka ban m sa sou de ti chèz. Se sa k fè se ou menm mwen rele a. Kijan n ap fè sa menm? Ann pale Gangster Street. Talè Neyou, ou di m konsa pou m egzekite Asefi pou ou. Apre sa ankò, ou di m konsa pou m arete Hector pou ou. Ou konnen mwen menm mwen pa lapolis. M pa arete moun. Se fizye m fizye moun. Yon bal nan tèt boo! Epi de pat. Ou tande sa m ap di w? Pale vit. Paske m gen lòt bagay pou m al regle. Ou wè misyon sa a, Neyou papa, s on misyon k ap koute w kòb wi. Ou wè sa m ap di w, s on misyon k ap koute w anpil kòb rasta. Men nan ki sans m di w pou w arete l la Gangster Street? Se pa arete konsa jan w panse a. Se kidnape m ap kidnape l. M fè w mete l yon kote pou mwen. Mwen gentan gen lokal pou mete l. Asefi menm? Ou pa bezwen fizye l. M ap kidnape Asefi tou. M ap fè w mete l yon lòt kote. Ektò ap yon kote, Asefi ap yon kote. Asefi menm, m ap fè w kidnape l met yon kote pou mwen, m p ap ba l manje, m p ap ba l bwè. Jiskaske l mouri kote m mete l la. Asefi frekan anpil. Ektò menm, se renmen m renmen l. Li pa vle renmen avè m. Tout sa m fè, li rele m kokorat, li rele m zòbòy. M ap kidnape l, m mete l yon kote. M ap fè l peye djòl li. Ou wè sa m ap di w lan? M ap fè l peye djòl li. Ebyen oke Neyou. Pa gen pwoblèm. Se nan yon restoran nou ye la, gen de bagay nou pa ka fin pale. M pral kote w lakay ou a pita. Men sa w ap fè. W ap chache foto Asefi, ni foto Ektò pou kite pou mwen. Paske m pa konn vizaj yo byen. Se foto yo pou m genyen. Epi m ap ba w sa sou de ti chèz. Lè m vini m a negosye avè w. Paske m vrèman prese m gon lòt bagay la m pral regle. Ou wè sa m ap di w lan Neyou? Ebyen oke Gangster Street, m ap tann ou. Pita, m ap chache foto yo pou m kite pou ou. Lè w vini n a negosye. M ap tann ou Gangster Street. Oh! Gad yon nèg m pral lakay li mesye. Sak gen la ti frechè? Epa m pa wè w menn? Humm! Tande Kaliko mesye. Li pa wè m. Poze tande Kaliko papa. Ou konn kote w ap jwenn mwen. Ou pa ka di w pa wè m. Bon mwen menm, se chak jou m ap mande Lova pou ou. M al tcheke w anba m pa jwenn ou. M tcheke w kot nèg yo m pa jwenn ou. Lè m mande Lova pou ou, Lova di l pa en kontwòl ou. Ou konnen m pa ka mande Michael pou ou. M pa gen bèlè a Michael. Sa k tonbe menm? Men mwen wi tchou. M tande se lakay mwen w ta prale. Sa k tonbe menm? Ou gen bras pou mwen? Monchè Michael, ou konnen se patnè m ou ye. M pa ka fè yon bagay pou m pa di w sa. M ap kite zòn nan wi menn. M pral andeyò wi baz. M p ap vin isi ankò non menn. Se sa m ta pral di w menn. M ta pral di w sa pou si w tande m kite zòn nan, pou pa di e fòkè m ye. M ale m pa di w sa. Demen si Bondye vle menn, m ap kite zòn nan menn. M pral andeyò wi baz. Kaliko, èske se bagay yo ki di pou ou ki fè w ap chwazi kite zòn nan? Se vre m konnen bagay yo rèd pou ou Kaliko. Ou pa gen manman, ou pa gen papa. Ou pa gen moun k ap lonje men ba ou. Ou konn fè yon jounen grangou, m konnen sa Kaliko. Men Kaliko, al andeyò a, se pa sa k solisyon baz. Ou pa abitye avèk andeyò. Waw! Kaliko, ou se patnè m. Ou ka pran konsèy nan men m. Andeyò a pa piti non en Kaliko. Kisa w genyen menm Kaliko? Èske se Lova k ap mal viv avè w? Èske se Michael k ap mal viv avè w? Pale a patnè w Kaliko. Ou mèt pale a patnè w menn. Gade ti frechè, ou wè si m te koute w, gen anpil bagay ki rive m, yo pa t ap janm rive m. M ap sonje lè m ta pral fè kanpay pou senatè a, m te vin lakay ou a m vin chache w. Ou te di m non Kaliko, pa fouye tèt ou nan politik. M pa t tande w. Jounen jodi an, m al kay senatè a, nan plas lekòl, senatè a chwazi ban m zam pou m fè kidnapin, pou m al takse gwo biznis yo. Li menm di m si m pa dakò, pou m kite zòn nan. Li di m si m pa kite zòn nan, l ap tiye m. L ap tiye Chefanm, l ap tiye Lova. Kaliko, m te pale w zantray. M te pale w menn, ou pa ka di m pa t pale w. Lè w vin lakay la, ou di m ti frechè, m pral mennen kanpay pou senatè Zago Loray. M di non Kaliko, m met ajenou nan pye w, m priye w an gras, ou pa tande w pa wè. M di non Kaliko, pa al fouye tèt ou nan politik, ou pa tande w pa wè Kaliko. Jounen jodi a menn, men rezilta a. Men rezilta a menn. M te pale w patnè m. Nèg atè isit, m konn kijan yo fonksyone. Politisyen isit, m konn kijan yo fonksyone Kaliko. Se vre, w ap mennen kanpay pou yo. Kou yo bon nan eleksyon, yo pral chwazi pou yo entegre w nan gang. Yo pral chwazi pou fè vye aksyon pou yo. Se paske m konn kijan yo fonksyone. Se sa k fè m pa fouye tèt mwen nan politik mwen menm. M pa al mennen kanpay pou nèg. Ti frechè, ou gen rezon menn. Ou te pale m vre menn. Si m te koute w, tout bagay sa yo pa t ap rive la menn. Enben ti frechè, m pa gen lechwa non menn. M oblije al viv andeyò wi menn. Paske misye di m, si m pa pran yon desizyon pou m di wi, l ap fizye m, l ap fizye Lova, l ap fizye Chefanm. Li di m si m pa dakò, se kite zòn nan, pou m ba l zòn nan blanch. M pa gen lechwa menn. E m p ap antre nan gang ti frechè. M oblije kite zòn nan. Kaliko, ou wè nèg ki rele Zago Loray la? Misye pa manje anyen k frèt non Kaliko. Se yon nèg m konnen byen lontan wi, depi avan l te senatè wi Kaliko. W al mawon andeyò, fò Lova ta ale tou. Fò Senfanm ta ale tou. Si l pa jwenn ou, li ka fizye ni Senfanm, ni Lova baz. Ou mèt kwè m Kaliko. Gade Kaliko. Pran zam nan nan men misye. Demontre l ou antre nan gang. M avè w 100% Kaliko. M ap sòlda w. Ou tande Kaliko? Demontre l ou antre nan gang m ap sòlda w. Demontre l w ap fonksyone avè l. Tout sa l di, li di w fè, demontre l w ap fè l. Epi, n ap fizye misye Kaliko. Ou wè sa m di w lan? N ap fizye misye Kaliko. Afè mawon an, ou pa ka mawon Kaliko. M dèyè w 100%. Ou mèt al pran zam nan nan men misye. O, ti frechè, ou ban m yon bèl ide wi baz. Gade ti frechè, sa w di m nan se sa pou m fè. Ou di w ap kanpe avè m 100%. M pral pran zam nan nan men misye. Tout sa l di m fè, m ap fè l. M ap demontre l m ap travay avè l. Poutan, se plan batay nou pou nou ka fizye l. Se sa pou nou fè vre wi ti frechè. Enben ti frechè, kite m ale. Ou mèt ale Kaliko. Al pran zam nan nan men misye baz. Depi l ap ba w zam yo, pran zam yo. Vin a zam yo. Tout sa l di w fè, n ap demontre l n ap fè l. E nan zòn nan nou fèt, e nan zòn nan nou leve. Nou pa ka mawon zòn nan pou senatè a. Gad de zen, senatè sa t ap ri nou wi Kaliko. Vin mawon zòn nan pou senatè a, senatè sa pa manke pa frekan. N ap fizye misye Kaliko. Ou tande sa m di w Kaliko? E sa pou nou fè. Ou mèt ale, demen si Bondye vle, vin di m sa k tonbe Kaliko.